Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avèk ou e nou kontan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a se gwo dosye sou koze medam yo. Kisa l ye? Jodi a nou pral pale de kisa koulè san siyifi lè ou gen règ ou. Si ou fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Men si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Ret konekte! Nou pral kòmanse. Lè nou gen règ nou, koulè san an li menm li varye. Pafwa li atire sou wouj, pafwa li atire sou nwa, pafwa li gri, pafwa li oranj, pafwa li wouj vif, e pafwa li woz. Chak koulè sa yo sinifye yon bagay ke w pa dwe neglije pou sante w. Pafwa se enfeksyon, pafwa se gwosès, pafwa se fos kouch, pafwa se lezyon, pafwa se blokaj, e pafwa se anemi. Ebyen vin dekouvri kisa koulè san an li vle di. Noir. Ti san ki atire sou noir la ka parèt nan kòmansman oubyen nan fen règ la. Koulè sa vle di, san te pran yon ti tan pou l okside avan l te rive nan iteris la. Li vle di, san an te bloke alenteryè de vajen an. Lè w wè l konsa, li ka vini avèk gwo doulè, fyèv, difikilte pou pipi, gratèl. Ebyen ou menm lè w wè sa, sa pou w fè, se pou w kouri al vizite yon medsen. Yon sik manstriyèl kapab kòmanse avèk yon san ki wouj vif. Epi apre yon ti tan, li vin bay yon koulè ki pa wouj vif ankò. Sa a se pa yon pwoblèm. Men, si règ la fini apre kèk jou ankò e w ap bay ti san toujou, gen plizyè bagay ki ka koz sa. Pami yo, m pral ba w kèk ki pi frajil yo, pou lè sa rive, pou w pa fè neglijans avè l. Yon enfeksyon ou pran nan fè bagay ka koz sa. Pa egzanp, Chlamydia oubyen gonore. E kwasans nan muqueuse utérine ou, sa yo rele polypes la, li ka koz sa tou. Ni fribòm. Alò depi w pa t konn wè ti san, epi w wè ti san san w pa gen règ ou, prese al wè yon jineko. Menm jan m te di l pou koulè nwa a, se yon san san okside. L ap parèt nan kòmansman oubyen nan fen règ la. Sa egalman endike gen lè tou ansent sè m. Men si se aprè akouchman san ba w koulè sa, ou pa bezwen enkyete. Woz. San woz se kapab tach ki pwodui lè san règ la melanje avèk likid sèvikal la. Likid sèvikal la se yon glè ki soti nan matris fi a. Si w ap pran planin, sa kapab bese nivo estwojèn nan nan òganis ou. Sa kapab tou fè san an koule avèk yon koulè woz. Sèks ka koz sa tou. Si peni an kreye ti déchirure anndan vajen an, san an ka melanje avèk sekresyon vajinal la e fè l bay yon koulè woz tou. Gen lòt bagay ki ka koz sa toujou, tankou lè w ap pèdi pwa, w ap mal manje, oubyen w anemi. Koulè atire sou oranj. Koulè sa toujou vle di gen enfeksyon nan zòn nan, tankou vajinoz bakteryèn. Si w remake koulè sa, veye si w ap gen sentom sa yo, gratèl nan bouboun nan, yon odè ou pa konprann, lè sa a sè m chache wè yon jineko rapid rapid. Alò nou byen di w wi, nou pa di w koulè sa a se enfeksyon menm li ye. Nou di w se si w wè l akonpanye avèk sentom sa yo, li se yon enfeksyon. Men nou pa di w koulè a se yon enfeksyon li ye. Koulè gri a se menm sin avèk vajinoz bakteryèn nan. Se lè gen yon mezantant ant bakteri benefik yo e nosiv yo nan vajen an. Si w remake menm sentom san oranj yo, al konsilte yon jineko. Yon fanm ansent tou ki nan dènye stad gwosès li, si l wè l ap bay ti san ki atire sou gri, epi ki gen glè ladan l, se yon siy ke l ap pèdi bebe a. Kouri al konsilte yon medsen oubyen yon fanmchay. N ap di l e n ap redi l, depi w ansent, kit se 2 oubyen 3 mwa w genyen, ou remake w ap bay ti san, pa fè tèt di, kouri al wè yon jinekològ. Aprè sa tou, m pa kwè se mwen k ap di w pataje videyo sa. Pafwa tou, koulè san an konn varye an fonksyon de laj. Sa vle di, gen yon laj ou te genyen ou wè san w yon koulè, e aprè kèk tan lè laj ou ap vin moute, ou wè san an ba w yon lòt koulè. M konnen gen anpil moun ki pral di m, Dòk, èske koulè men m se koulè san m dwe ye? Chère sœur, depi w gade videyo sa trè byen, w ap konprann sa m di a. Paske, kesyon sa a li pa gen yon repons fiks. E sa k fè, m sot ba w koulè règ yo e kisa yo vle di. Ou menm tout sa w dwe fè, se pou konnen kisa yo vle di, e lè w wè tèl sentòm parèt devan w, pou w ka konnen kisa k pase avèk kisa k pa pase, e si w dwe al wè yon jinekològ rapid pou w ka kouri al fè sa. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a, e nou swete ke videyo sa a te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap toujou raple w sa, sante w se priyorite nou. Se sa k fè, nou p ap janm bouke travay pou ou, nou p ap janm bouke fè videyo pou ou, nou p ap janm bouke pote de konsèy pou ou. Men an retou n ap mande w yon grenn bagay ki se pataje videyo sa a. Lè w wè videyo nou yo se pataje yo, paske se trè enpòtan lè w pataje videyo nou yo, se konsa ou ankouraje nou. E n ap raple w tou, si w fèk vin sou chanèl la, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi pou gwo travay sa a ou kontinye ap fè pou nou. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.